Hola chiquillos, se Mister Cool Haiti, Yaman Production, Studio Image. Nou konnen l deja, kou pou kou te pran yon ti poz, nou gen pou n retounen. Jodi a n pase trè espesyal pou n di tout moun e bòn ane avèk tout staff la n ka wè la, menm ke n pa wè tout lòt moun yo la, men nou wè kèk aktè la, kèk bèl aktè nan pwogram sa, nan seri sa ki se Kou pou Kou. Mister Cool Haiti ki pase di nou bòn ane. Deja, m pa prezante gran non mwen menm. You know, e non pa m se May Plus Action, you know. But nou pase pou n di chak grenn moun nan kay la, ok? Ki se, oh shit. Somebody. Ou mèt lage, ou mèt lage. So non pa m se May Plus Action, ok? Nou pase nan kay la pou n jis di w bòn ane. Èske m ka di bòn ane? Paske ane ki te pase a. A pa t bon non, pa vre baz? Bagay yo pa t bon. Antouka, bòn ane kanmenm, wè sa m di w la wi. Pa bliye wè sa m di w la wi. Branche Mistè Cool Haiti, kou pou kou. Yeah. Hola. Ok, ok. Yon lòt aktris. Se aktris la li menm li poko ka pale. Sa pa bon. Ok, kouz sou moun la. Li pa bon. Li pa bon. Sa pa bon. Bon, sa w mete la k ap fè l plezi. Sa k pa bon. Bon, se sa w k ap fè l plezi. W ap okipe w nou kouz mwen pran. Mwen kite l branche. Li bon. Ah, men bon, bay fanm nan. Nou konn sa l ye deja. Nou konn sa l ye deja. Magda. Se Magda. Fanatik mwen yo, m renmen nou anpil, m swete nou bòn ane epi enjoy lavi a. Bonjou tout moun, e depi n tande vwa sa nou konn sa l ye deja ki se Wondji e atis, aktè ki patisipe nan seri Kou pou Kou lan. E mwen just pase di nou bòn ane, ok, m just pase di nou bòn ane, yon chanjman, yon ane ki chanje sa pa yon jwèt, dakò, e nou konnen ke e feyton sa kote ke nou vrèman t ap frape ansanm avè l. Nan moman an la nou vin rankontre yon ti difikilte e ke nou konnen maladi k ap fè aktyalite dans le monde. Donk nou oblije fè yon ti ralanti men se pa kanpe nou kanpe e pwojè a la, pwojè a ap kontinye. E mwen pase di nou bòn ane e tout sa ke n te gen pou n fè kontinye plis motive nou plis ok epi baton l ye Wondji DMC se nou l ye baww. Hello hello guys sa kap fèt ou deja wè kiyès kap pale avèw la la se atis paw la El Jack yes mwen vini poum di nou bòn ane poum di nou ekselant ane a tout ou menm ki toujou ap sipòte chanèl Mister Cool Haiti a ki toujou ap gade epi pataje tout bèl pwodwi nou lage yo El Jack vin diw bòn ane ekselant ane a sila yo ki potko abòne avèk chanèl Mister Cool Haiti a ale al fè sa konnya abòne avèk chanèl la pou ka jwenn tout bèl pwodwi kap lage pou ane 2021 an epi pandan wap fè sa pa bliye al sou chanèl El Jack Masse bal yon grenn abòne tou yes Les deseo que tengan un feliz año nuevo. Feliz año nuevo a todos, a todos los amigos. Que Dios les siga bendiciendo, que lo pasen súper bien.